Ka renmen yon nèg kòmsi pou lajan. Men pou le moman m plis, m bezwen lanmou an wi men m plis bezwen kòb nan moman. M pa konnen si sa ou pa pwoblèm a sa yo. Bon, m bezwen lanmou tou, m bezwen kòb menm jan avè w. Rete. Sa vle di m pa la? Hein? Sa vle di m pa la? Non, sa vle di m match avè w. Men ou son gason, si m di w ke m pa gen pwoblèm pou lanmou an, nap nou gen dwa renmen, nap vin zanmi, nou kominike, nou gen nimewo, nou fè echanj de nimewo, nou, men si ke m di w konsa mwen menm nan moman an, m vle lanmou an. M pa, ou konn gen yon pwoblèm ki gen anpil gason ayisyen genyen, nou pa renmen verite. Yo, men son verite m pale tou. M vle lanmou an. Isi pa genyen fanm, pa gen gason, so nou tout egal, nou ka fè kòb, nou ka pataje kòb tou. Mwen dakò nou wè si nou ka fè kòb.